Madanm nan retire l, li di l e konsa pou l fè l. Madanm nan. Sa vle di madanm nan ap montre misye kijan pou l fè ti bèf, l ap aprann misye fè ti bèf nan koko. Wi. Byen fèt. Li te gen mennaj li t ap viv Francia. On fwa mennaj li t ap vini isit la, e mennaj li a te pèdi vòl la, li pa t vle achte l ankò, kounye a m oblije pale avè l pou l te achte vòl la pou mennaj li a te vini. Ok. Apre lè mennaj li a vini, nou, li rele m, mwen m konnen li, e li menm te vle fè threesome nan, trio a. Ok, li bezwen fè yon threesome. Aha, kounye a, e li menm pale a madanm li a pou madanm li a ka pale avè m pou m ka fè l. Paske m di, si m pale avè w, m p ap, si m pale a madanm ou, m p ap konyen avè w ankò. Ok. Sa vle di misye vle pou l konyen ni ou menm, ni madanm nan nan yon sèl kabann. Wi. Ok, cheri. Ok. Kounye a, m di, madanm lan pale avè m, m di l ok, pa gen pwoblèm. Madanm, lè m al lakay la, yo rele m nan lakay la, n ap bwè, n ap fimen, tout bagay ok. Kounye a, madanm lan pale m de sa, m di madanm lan, si manzè vle fè l, m ap fè l pou li, m p ap fè l pou misye. Ok. Kounye a, madanm lan di m wi, ok, pa gen pwoblèm. M di, si w vle fè l vre, demoutre m sa. E fè w bo mwen. Madanm lan mache, i bo m, ok, tout bagay ap mache. Misye pa t nan chanm lan. Lè misye pa t ko nan chanm nan lè bo a fèt? Lè bo a fèt la, misye pa t ko nan chanm nan? Non, men lè y antre nan chanm lan, y wè tout bagay ap mache. Sa vle di nou gentan kòmanse threesome nan avan misye? Wi. Apre, ok, lè misye vin antre, m pa t tèlman vle a misye non, men m te vle a madanm nan. E madanm nan te vle manje. E madanm nan te vle manje menm. Wi. Apre, lè nou kòmanse, tout bagay ap mache, nou fin fè threesome lan, kounye a, misye te rive yon moman, li t ap fè ti bèf pou mwen. Kounye a, madanm lan te sou mwen, nou t ap bo tout bagay konsa, madanm lan retire l, li moutre, men madanm lan te konnen misye pa t konn fè l. Madanm lan retire l, li di l e konsa pou l fè l. Madanm lan. Sa vle di madanm nan ap moutre misye kijan pou l fè ti bèf, l ap aprann misye fè ti bèf nan koko. Wi. Byen fèt. Apre sa, ok, m fin fè sa m t ap fè a, kounye a m wè yo kòmanse, m kite yo, m al lakay mwen. Apre lòt jou, li ekri m, li mande si m te renmen sa k te pase a, m di wi, m mande l si te renmen sa. Kiyès, madanm nan oubyen mesye a? Mesye a. M di l wi. Apre, m mande pou madanm lan, li di m madanm lan wi te renmen sa. Ok. Kounye a, li di m sa, li di m si m ka fè l jodi a ankò, si m ka tounen lakay li jodi a. M di non, m p ap kapab, m gen bagay pou m fè. Apre, madanm lan oblije, li met madanm lan ekri m, men m fè sa paske m konnen misye te bezwen, e pa t madanm lan te bezwen sa. Apre, madanm lan rele m, li di m si m ka la, pou m ba li 5 moman sèlman, paske li vle fè l ankò avè m, e Li vle fè avè w, ou menm ansanm avè l pou kont nou oubyen a mesye a ankò? Non, non, li te vle a mesye a, men m te pare pou li deja. M di l, ok, m ap ba ou 5 moman. M al lakay li, 5 minit, wi. Ou konnen m pa twò fò nan kreyòl la. Pa gen pwoblèm, cheri. Apre sa, m al lakay li. Lè m al lakay li, m di madanm lan, m ka ba ou 5 minit la sèlman, men si n ap fè l, misye p ap ladan. Manman. Ok. Misye, manzè di m wi, ok, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Manzè vle tou. M di ok, n ap fè l. Misye chita sou yon chèz, sou yon chèz. Mwen ak madanm lan nou kòmanse, nou kòmanse a yon lòt kadè m wè l kanpe, li vin antre kò l nan tout. M di non. Se sou moun menm. Kounye a, m di madanm lan, m di madanm lan, sonje sa m te di w, madanm lan pouse l, madanm lan di l non, e soupriye, soupriye pou m ba l 5 minit la sèlman, e mwen avè l sèlman. Nèg la gonfle, li fache. Tonton, m mete l chita, M kore madanm lan sou li. Lè m fini, m ale, konflè, lè y ouvè pòt la mwen, lè y ouvè pòt la mwen, m di, baz, ou konnen baz pa m ou ye, m p ap pran madanm ou nan men w, m p ap pran madanm ou nan men w. Li pa janm pale avè m ankò, Tonton, jiska kounye a, li pa janm. Non, li pa janm pale avè m ankò. Dakò a misye, ou sa se on dezòd li ye, ou pa ka, nèg la envite w nan threesome, ou plimen madanm ni, ou vini replimen madanm ni ankò, nèg zozo nèg la kanpe, nou pa ba l anyen, anyen, ou pa gon ti sans, ou pa gon ti sans. E pa sa. Si yon moun pa vle fè yon bagay, si yon moun pa vle fè yon bagay, ou pa ka fòse l, ou pa ka, pou lanmou moun nan genyen pou ou, ou pa ka fè, ¿Cómo te digo? Ou pa ka, m pa jwenn jan pou m di mo sa nan kreyòl la. Si madanm nan pa t vle fè l, li pa t dwe fòse madanm nan pou l te fè l. M fè l sa pou li. M kwè li p ap janm fè sa ankò. Li p ap janm fè sa ankò. Non, misye korije, misye korije. Men èske apre sa ou te vin gen kontak madanm nan? Wi, m te gen kontak madanm nan sou WhatsApp tou, men m te oblije bloke l paske sa pa t enterese m. Sèlman m te vle bay misye yon leson pou l pa t janm fè l. Si fi a pa t vle fè l, fi a soti kote l soti a pou l vin wè w. Ok, ok, ok. Madanm nan pa t janm vle fè bagay sa. Se misye ki te fòse l fè l. Wi, madanm nan. Men madanm nan pa t konnen si l t ap nan sans li. Madanm nan pa t konnen si bagay la te bon. Li t ap fè koken. Li pa t vle vini. Kounye a lè l fin goute koko, li wè koko bon. Wi. Li mande pou koko ankò. Wi. Dakò. Ok. Bon bagay, bon bagay. Bèl story, bèl story. Bon bagay, cheri.